Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de kote ke w ap gade nou la, depandaman de kote w ap swiv nou, nou salye w, nou kontan pou nou avè w jodi a. Kòm ou konnen trè byen, chak lendi nou pote update pou ou sa ki ap fèt Ozetazini e nan rès mond lan, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, e enfòmasyon ki kapab itil ou, nou chèche l, nou vin dechifre l pou ou sou chanèl sa a. Yon chanèl ki pa la pou fè w pè, yon chanèl ki pa la pou fè w pete kouri. Donk nou sèlman la pou ke nou kapab enfòme w, e paske nou kwè ke lè w gen bon enfòmasyon, ou pran pi bon desizyon. Donk nan kesyon imigrasyon, ou konnen Prezidan Trump de tanzantan gen yon bagay ki sòti sou administrasyon Trump lan, nan sa ki gen pou wè avèk imigrasyon Ozetazini, m te kab di w ke se sa ki sanse ap fè aktyalite Ozetazini, pa sèlman anndan kominote ayisyèn nan. Si yon moun ta konprann ke se anndan kominote ayisyèn nan sèlman kesyon imigrasyon an ap fè bwi, ou fè erè. Retire tèt ou, retire sa nan tèt ou, retire sa nan tèt ou, paske kesyon imigrasyon an, se yon kesyon santral ke l ye, e li lye avèk anpil, anpil, anpil bagay, anpil sektè Ozetazini. Donk, w ap gade, ou wè, kesyon imigrasyon an, jan ke li souke peyi a la, li kòmanse gen enpak sou ekonomi, li gen enpak sou tout bagay, sou tout sa ki ap fèt Ozetazini aktyèlman. Gen legliz ki kòmanse pa gen kantite moun ke yo konn genyen, e gen anpil etidyan ki pa al lekòl, gen moun ki pa voye pitit yo lekòl. Sa vle di, se tout sektè, menm nan travay, nan travay, gen moun ki pa show up nan travay yo. Donk, kite m di w sa kounye a la. Poze. Poze, poze, poze. E jodi a la, n ap poze tèt nou, nou pral pale de ki lè yon moun ilegal. Paske se yonn nan bagay m wè ki ap fè bwi. Se yonn nan bagay moun yo gen anpil konfizyon sou li jounen jodi a la, Ozetazini. Anpil moun pa konprann ki lè yo ilegal, ki lè yo legal. Anpil moun gen konfizyon antre moun ki pa gen dokiman legal avèk moun ki gen dokiman. Anpil moun ki gen estati legal, yo pa menm konnen si ke yo legal. Ok? Jodi a la, nou pral fè yon ti pale de kesyon sa a, nou pral klarifye l pou ou. Nou pral klarifye l pou ke nou kapab retire konfizyon sa a nan tèt ou. E lè w fin tande nou la, ou dwe retire konfizyon sa a nan tèt ou pou ke w ka kontinye aktivite w nòmalman, pou mennen aktivite w nòmalman Ozetazini, pou ke ou pa nan pè. Paske gen anpil moun ki an Ayiti, m ap pale avèk frè ayisyen, ayisyèn mwen yo, frè m yo, ayisyen parèy mwen yo, gen anpil moun an Ayiti ki konte sou nou la. Gen anpil moun an Ayiti, se ou menm l ap tann. Si ke ou leve ti djòb la ou genyen, ou leve yon maten, ou pa vle al travay, ou pè. Ò, ou gen yon kat travay nan men w. Ou gen kat travay nan men w ki poko ekspire. Ou pè al travay. Ou gen TPS, ou pè al travay. Donk nou pral klarifye sa pou ou jodi a. E moun yo konte sou ou, y ap tann ou, y ap tann ti transfè a. Zanmi m, y ap tann ti transfè a. Ou pa ka al kache, ou pa ka rete nan kache. Ou pa ka rete nan kache. Ok? Si w konnen ke ou pa an afè avèk lajistis, ou pa ka nan kache. Si w konnen w an afè avèk lajistis, ou mèt kache. Sa pa gen manti ladan l. Ou mèt kache, foure yon twou met tèt ou. Foure yon twou met tèt ou. Toutalè la, m pral di w konbyen moun aktyèlman ki sou lis, ki deja sou lis, ki deja sou lis pou yo depòte. M pral ba w kantite moun nan. E jodi a la, e pa skip videyo a. Swiv chak grenn bagay ke m pral di. Ou dwe pran chak grenn klase yon kote nan lespri w pou ke ou pa fè tèt cho, pou w ka fè sa w gen pou fè jodi a la. Paske jan m di w lan, nou bezwen w enfòme, nou bezwen w konnen kisa ki ap fèt, kisa ki pral fèt. Se la diferans lan wi, kisa k ap fèt, kisa ki pral fèt. Paske lè w konnen kisa k pral fèt, ou pa fè tèt cho, ou pa nan pete kouri, menm jan avèk yon seri de moun. Jan m di w lan, nou menm, nou pa la pou nou fè w kouri, nou pa la pou nou pa fè, nou pa la pou nou fè w pè. Nou la pou nou enfòme w, pou w konnen ki desizyon ki ap pran kounya la e kisa k pral pran demen. E lè desizyon sa yo pran demen, pou w ka konn kòman pou w reyaji. Ok? So, poze, relax, poze. Ok. E pandan semèn nan, nou konnen prezidan an, plim ni nan men l, se dekrè sou dekrè l ap siyen. Se dekrè sou dekrè, on dirè se sa prezidan fè pi byen, li alèz. Bon, mwen m ta di mesye sa sanble pa dòmi li menm. Chak swa, li sanble pa dòmi. Li sanble pa dòmi nan siyen dekrè sou dekrè ki gen rapò avèk tout bagay nèt. Imajine w dimanch, pandan ke anpil nan nou, nou petèt t ap pran plezi, nou t ap rilaks. L ap pran desizyon. Dimanch wi, dimanch nou sonje. Prezidan Trump di ke li pral mete 25 pousan tarif, konprann byen, li pral mete 25 pousan tarif sou tout pwodui k ap sòti an Kolonbi ki ap rive Ozetazini. E l di, si ke Prezidan Gustavo Petro pa chanje, li pa chanje may li, l ap mete l 50 pousan. L ap mete tarif yo a 50 pousan. M vle w konprann kesyon tarif la trè trè byen. Ki sa l ye? Tarif la, se yon ogmantasyon sou taks sou ekspòtasyon. Ok? Sou ekspòtasyon. Pa egzanp, lè yon prezidan etranje, ou di mwens yon dirijan etranje di ke l ap ogmante tarif, l ap mete tarif sou yon seri de pwodui ki ap sòti lakay ou pou antre lakay li, ou konn ki sa l fè w la? Li fòse w pou ke ou ogmante pri. Ou di mwens, li chèche yon jan pou l dekouraje w nan antre pwodui sa yo. Konprann wi? Li chèche yon jan pou l dekouraje w. Se yon sòt de sanksyon ke l ye. Se yon sòt de sanksyon ke l ye. Enben, lè, non sèlman tarif la, non sèlman tarif la, Prezidan Trump te gen yon pakèt desizyon li te gentan pran, gen yon pakèt bagay li te gentan ekri kont Kolonbi, kont moun yo ki nan gouvènman Kolonbi, etsetera, etsetera. Enben, nan menm jou a, kòm nou konnen trè byen, rapid, Prezidan Petro li menm, li di li p ap kapab pran bagay sa a. Li di l p ap kapab sipòte bagay sa a, tarif 25 pousan jiska 50 pousan, li p ap kapab sipòte l. Enben, rapido presto, ki sa l fè? Li chanje may li. A, egare l ye. Li chanje may li. Egare l ye. Kite m di w trè byen. Majorite flè ki ap vann flè, flè, bèl flè, flè w ap bay madanm ou, mennaj ou, boubout la, flè natirèl, bon flè, bon ti bagay, santi bon, tout flè nèt. Majorite flè ki ap vann Ozetazini, se Kolonbi yo sòti. San konte lòt pwodui. Majorite flè ou konnen k ap vann Ozetazini, flè natirèl, se Kolonbi yo sòti. Donk, se youn nan kote Kolonbi ta pral pran frap. Se youn nan kote Kolonbi ta pral pran frap. Imajine w, ou prezidan, epi ou gade ou wè pil flè ap gate nan men w, epi ou gen sanksyon Lèzetazini. Letan pou w reflechi, pou al chèche lòt mache, pou al ekoule pwodui sa yo, ekonomi w ap pran frap. Ekonomi w ap pran frap. Enben, Prezidan Petro li menm, an bon entelijan, li koube. Okontrè, li fè yon deal avèk Prezidan Trump, li di, m pa vle moun yo vini lakay mwen tou mare nan prizon, e kòmsi se prizonye, m pa vle yo ou menote yo, m pa vle sa, m pa vle ou menote yo. Voye yo ban mwen avèk diyite, m ap resevwa yo. As a matter of fact, m ap voye avyon al chèche yo. Pa voye yo nan avyon militè. Ok? So, Prezidan Gustavo Petro, li menm, li pran desizyon pou ke li, pou li menm, li resevwa moun li. Li resevwa sitwayen l. Li resevwa sitwayen l, li fè yo pwomès ke li pral akonpanye yo. Enben, aktyèlman, donk, Prezidan Trump li menm, li estime se yon viktwa ke li ye. Donk, Prezidan Trump ki t ap entèvni nan Doral, Florida, nan kongrè, nan yon retrèt ke pati repibliken an t ap fè, li kalifye sa de yon viktwa. Li di tou kareman ke yo kòmanse respekte Etazini ankò. Donk, e Tonton Sam pale, epi tout moun tranble. Li di ke yo kòmanse respekte Etazini ankò. Se yon gwo bagay. Se yon gwo bagay Prezidan Trump di la. Li di yon bagay nan dimanch, nan kèlke zè, nan kèlke zè, li fè lòt peyi a chanje ide. Bon, ti bagay ki di, pòtan bwa pa goumen a pòtan fè papa. Se sa prezidan Petro di, papa. Se sa prezidan Petro di. Li di pòt an bwa pa goumen a pòt an fè. Enben, desizyon sa a, li pa rete san konsekans o nivo entèn, o nivo la Kolonbi. Enben, pati liberal la, yo desolidarize, li desolidarize a prezidan Petro. Yo estime ke misye se yon lach. Se konsa w wè l, zanmi m. Konsa w wè l. Alò, ou prezidan yon peyi, epi Etazini di w l ap ba w sanksyon. Èske w gen kòtòf pou sibi sanksyon sa a? Si w gen kòtòf, sa se yon lòt bagay. Non. Si w gen grenn, sa se yon lòt bagay. Ou ka fè gè a. Ou ka fè goumen an. Men si ou konnen ke ou pa gen kòtòf, a monchè, pa al antre nan goumen monchè. A, ki bagay, non, pa al antre nan goumen, zanmi. Pa al antre nan goumen. Dayè moun yo, se moun pa w yo ye, frè m. Moun yo se moun pa w yo ye. Se sitwayen lakay ou. Si w di ou p ap resevwa yo, zanmi m, kisa w di moun yo fè la? Kisa w di moun yo fè? E Trump deja di w li p ap kenbe yo. E si yo gade yo wè ke se de moun ki te gentan tonbe nan move bagay, li di w li p ap kenbe yo. Si l di w li p ap kenbe yo, ou pa gen yon k ap, ke yo move moun, ke yo pa move moun, si l di w li p ap kenbe moun sa yo lakay ou, donk se degaje w antanke otorite pou pran dispozisyon pou kenbe moun. Brèf, sa a se yon lòt istwa paske moman bagay yo cho nan lari a. N ap chanje bagay paske gen lòt, gen anpil pawòl pou m pale avè w jodi a la. Sitou gen kesyon tps Venezuela a. Bagay sa a mete yon tèt chaje e nan lari a, sa fè ke Ayisyen on jan sispèk, sispèk. Ayisyen ap di, ou kwè, ou kwè towo a p ap rive sou yo. Ou kwè towo a p ap rive sou yo pou kesyon tps la. Paske nou konnen tps la, li bay dwa a dè santèn de milye de moun, plis ke yon milyon, plis ke yon milyon moun, otorizasyon pou ke yo rete Ozetazini, pou ke yo genyen kat travay nòmalman pou ke yo fonksyone Ozetazini. Enben, sa k fin pase la, Venezuela sanble pran yon ti frap. Venezuela pran yon ti frap, papa. Venezuela pran yon ti frap, e sanble ke, bon, se pa ta sanble, se sa bagay la ye. Enben, genyen dam sa la, se yon jèn ti dam, li gen 53 zan sèlman. Se li menm ki ranplase Alejandro Mayorkas. M pral ba w foto manmzèl. M kwè m gen foto manmzèl la. Se manmzèl ki ranplase Alejandro Mayorkas ki li menm se li ki te sekretè deta Homeland Security. Enben, sa k fin pase la, yo di ke yo revoke desizyon administrasyon Biden nan te pran pou ke yo extend TPS pou Venezuela, kote ke gen anviwon 600 000 moun ki ta pral benefisye de TPS. Mentnan, sa k pral vin pase la, nan 2 mwa, nan 2 mwa, Venezuela ta sipoze genyen posiblite pou yo renouvle TPS. Nan 2 mwa, yo ta sipoze kapab renouvle TPS. Enben, Prezidan Biden, Madanm Christie, ki se sekretè deta Homeland Security a, li di Venezuela fè yon ti poze toujou. Venezuela fè yon ti poze toujou, nou poko sou ou. Nou poko sou ou nan kesyon TPS la, gen anpil ti bagay pou nou jere, nou poko sou ou, fè yon ti poze. Enben, sa vin otomatikman retire Venezuela sou lis peyi ki kapab, si w vle, genyen TPS nan jou ki ap vin la yo. Nan jou ki ap vin la, donk, ki vle di, m ap pale de avril, nan mwa davril la, se lè sa a, Venezuela li menm, li ta sipoze renouvle TPS li. Enben, pou le moman, Venezuela pa nan bagay sa a. Venezuela pa nan lis peyi ki pral gen dwa. Donk, nou menm, nou yon ti jan sispèk, sispèk. Nou yon ti jan sispèk, sispèk, nou di, èske towo a p ap rive sou nou? Èske madan Christie p ap rive sou nou? Men madanm nan, men ni. Wè, wè, manmzèl, men ni, men towo a. Men towo a, men nouvo bòs la, papa. Men nouvo bòs, men nouvo bòs DHS la. Men nouvo bòs Homeland Security a. Men ni, papa. Manmzèl gen 53 zan. Jèn ti dam. Bon, 53 zan, jèn ti madanm. Jèn ti madanm, wi, jèn ti madanm. Ou konprann? Donk, se li menm ki ranplase Alejandro Mayorkas nan Homeland Security. Donk, se li menm akote prezidan Trump ki ap pran desizyon, k ap di prezidan Trump, k ap fè l dè rekòmandasyon o nivo sekirite entèn dèzetazini, epi pou ke yo frape. E lè prezidan Trump tou pran yon desizyon o nivo sekirite entèn, o nivo imigrasyon, donk se madam sa a ki mete, ki pase l a egzekisyon avèk yon lòt towo, m kwè m te pale nou de towo sa a deja, e ki se Tom Homan. Tom Homan sa se yon lòt gwo towo, yon lòt gwo blan ankò. Prezidan Trump di misye se zanmi l e misye se yon lòt bagay ke l ye li menm. Misye se yon lòt gwo towo, misye ap jwe wòl border czar. Border czar la se moun ke prezidan an bay tout otorite pou aji nan non l sou fwontyè a. Lè w ap gade fwontyè a kounye a la, yo di w li clean. Kèlke jou, ou di mwens kèlke mwa avan sa, anpil moun te debake. Anpil moun te debake. Donk, nèg yo se lave y ap lave fwontyè la, pati sid fwontyè Etazini-Meksik la. Enben, sa k vin pase, se ke nèg yo, e lè m di nèg yo, depi w tande m di w nèg yo, ou mèt konnen se blan yo m vle di w. Depi w tande m di w, depi w wè semèn sa m ap pale w de imigrasyon Ozetazini, ou tande m di w nèg yo, ni fanm blan, ni gason blan, tout moun nèt, depi w tande m di nèg yo, konn se de yo. Konn se de moun yo m ap pale w. Konn se de moun yo m ap pale w. Depi w tande m di w nèg yo. Ok? Enben, sa k pase la, nèg yo, yo di ke fòk yo gen plis moun sou fwontyè la. Non sèlman gen plis ajan CBP, ok, gen plis ajan Custom Border and Patrol, gen plis ajan CBP, men yo mete tou, yo mete tou militè. Yo mete militè tou sou fwontyè la aktyèlman. W ap gade, w ap wè militè yo menm, se yo menm ki pratikman ap frape, se yo menm ki ap ede sou fwontyè la nan sekirize. Dayè, se sa k fè w wè gen avyon militè ki disponib pou pote moun ale. Pou pote moun ale nan moman sa a la. Donk, bagay yo pa piti. Donk, lè m di w bagay yo pa piti a, mwen menm, pèsonèlman, jan m di w la, ou menm ki konnen ke ou an règ, se pa avè w y ap pale. Ok? Ou an règ, se pa avè w y ap pale, depi ke ou an règ ou menm. Depi w an règ, se pa avè w y ap pale. Donk, depi w an règ, donk, ou konnen ke, donk, se jis jere sa ou gen pou jere, rete, ou te kòmanse ap mache byen, kontinye mache byen. Ou pa t gentan tonbe nan bagay dwòl, rete la. Paske depi w tonbe nan bagay dwòl, nèg yo ap rive sou ou. E nèg yo gon jan y ap rive sou ou, y ap rive sou ou dwat. E lè yo rive sou ou a, pa di se abi y ap fè w. Paske yo gentan genyen lis. Ok? Yo gentan genyen lis moun. Yo gentan konnen ki moun ke yo ap chache. Enben, towo sa a, Tom Homan, se youn nan nèg m ta kapab konsidere kòm bra dwa Prezidan Trump nan moman sa a la, nan kesyon depòtasyon an. Donk, Tom Homan, ki ap jwe wòl border czar, epi Madam Kristi Noem li menm, se yon lòt ankò. Se de moun sa yo, se de moun sa yo k ap jere kesyon fwontyè avèk Prezidan Trump. Se yo menm. Donk, moun sa yo, se de moun, jan m di w lan, ke Prezidan Trump fè anpil konfyans nan moman an, ki ap ede l nan kesyon e voye vagabon ale a. Voye vagabon ale, on nèg ki pa an règ. Enben, trè rapidman, ban m ba w kèk chif. Ou konnen m gen chif, mwen menm. Ou konnen m gen chif. Enben, ICE, ok, ICE ki se Immigration and Customs Enforcement, ki se yon antite anndan imigrasyon, anndan Homeland Security, anndan depatman sekirite entèn Etazini, enben, yo di depi 20 janvye 2025 lan, depi lè prezidan Trump pran pouvwa a, 20 janvye 2025 lan, yo gentan arete 4521 moun. Chif sa yo m ap ba w la, se chif w ap gade la, as of 29 janvye, 29 janvye 2025 lan. Sètadi, nan espas yon semèn, nan espas 8 jou, m te kab di w, ICE fè 4521 arestasyon. ICE arete 4521 moun. E kiyès ki ede nan arestasyon sa yo? Kiyès ki kanpe ap dèyè arestasyon sa? Se towo sa, jan m di w lan, w ap gade sou ekran an. Se li menm ki ap jere border a. Se li menm k ap jere fwontyè a. Ok? 4521 arestasyon. Keseswa moun ki lage anndan Etazini deja, ki te gentan gen yon seri de dosye avèk moun k ap eseye travèse fwontyè la. Ok, san konte dè santèn, tande, dè santèn de moun ke yo depòte. Yo pa menm bay yon chif pou li, yo di dè santèn de moun ke yo depòte. Men chif pou veye a. Men chif pou veye a. Yo pale de omwen, omwen 425 000 imigran ki klasifye, ke yo klasifye kòm kriminèl. Sa vle di, ou konnen, gen plis ke sa, gen plis imigran ke sa nan peyi a. W ap dakò, gen plis imigran ke sa nan peyi a. Enben, yo pale la de 425 000 imigran kriminèl, de nèg ki gen dosye, de nèg ke lajistis, ki gen dosye lajistis, ke yo te lage, de nèg ki te lage nan lari a, de nèg ki te lage nan lari a, 425 000 nèg sa yo, Prezidan Trump bay Homeland Security, bay ICE lòd, kèlkeswa kote w wè nèg sa yo, pran yo nan fèy zòrèy, ba yo sa yo merite, voye yo kote yo dwe ale, mare yo, pa kite yo, pa kite yo, pa kite yo sou teritwa a. Enben, ICE la, depi kèlke tan, ICE an branl nan lari a, ICE ap frape. Lè m di w ICE ap frape, ICE ap frape seryezman. ICE pa vin jwe. ICE manyen anpil, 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 pase nan plizyè vil deja. E se pa de koze ICE fè. ICE fè anpil koze deja. Se vre, gen yon bagay ke nou dwe fè trè atansyon avèk li. M pale nou de sa deja. Gen yon bagay ki rele domaj kolateral. Dayè, ICE rekonèt ke genyen sa ki rele domaj kolateral tou. Domaj kolateral la se kisa l ye? Se de moun ki inosan, ki pa kriminèl, ki nan milye kote ke gen kriminèl. De moun, e se vre, moun nan pa gen dokiman legal li, li pa gen tout dokiman legal li, sa w di ki pa gen papye a. Jan w rele moun nan, ou di moun ki ilegal la. Mwen menm m pa renmen rele moun ilegal, ok? Jan w rele l ilegal la. Enben, gen yon seri de moun, malerezman, yo te nan move pozisyon, nan move lè. Ebyen, lè ICE vini ap pran vagabon, nèg ki gen dosye kriminèl, ki nan lis 425 000 plis sa a, ok, ki nan lis 425 000 plis sa a, lè ICE ap egzekite lòd, ap travay, ap frape, lè ICE rive yon kote, li jwenn pa egzanp yon malere ki ap degaje l, men l pa gen tout afè l, tout afè l pa nòmal. Kat travay li ekspire podyab. Ou dimwens li te vin sou yon viza, li overstay viza a, li pa gen anyen nan men l, li tou blanch. Enben, ICE tou wè l. Lè ICE tou wè l, y ap tcheke. Yo wè l pa gen anyen nan men l. Yo tou al avè l. Se sa k rele domaj kolateral la, wi. Se sa k rele domaj kolateral la. Wi. Sètadi, objektif ICE lè l vini nan kay la, se pa moun sa a l vin chèche non, podyab. Se pa malere sa a non l vin chèche. Se pa li l vin chèche. Li vin chèche yon sanginè. Yon vagabon ki gentan enplike nan yon pakèt lòbèy nan peyi a. Pami lòbèy sa, kidnape moun, vòlè machin, antre avèk dwòg nan peyi a, trafik zam, trafik moun, tout jan de bagay sa yo. Gen yon pil bagay konsa nèg yo ap fè nan peyi a. Ok? Anote! Anote! M pa tande anpil frè ak sè nou yo nan bagay sa yo. Se sa, m pa tande anpil frè ak sè nou yo nan bagay sa yo. Se nèg po lanvè yo plis. Nèg po lanvè yo nou tande plis nan bagay sa yo. Se plis tchiko m wè yo pran nan bagay sa yo. Plis tchiko. Se plis tchiko m wè yo pran nan bagay sa yo. Men, kesyon depòtasyon an, yo pa di se tèl gwoup moun. Men kèlkeswa koulè w te ye, kèlkeswa koulè w ye, depi ke ou te nan yon bagay dwòl, ou te sou lis pou, ou te sou lis depòtasyon, ou dimwens ou gentan, ou te gentan antre nan yon seri de bagay dwòl ke yo konnen, ou sou yon lis ou pa konnen, ou sou yon lis ou pa menm konnen, y ap rive sou ou kanmenm. Y ap rive sou ou. E gen yon bagay ki pase la a. Gen sa k rele Sanctuary City. Yon pakèt state, y ap pran dispozisyon pou ke yo vote de lwa pou ke pa genyen Sanctuary City, Sanctuary Jurisdiction nan state yo. Sanctuary City a, se kisa l ye? Se yon vil kote ke moun sa yo, menm si moun nan fè yon bagay, li ka kache la a. Ok? Sitou moun ki pa fin gen tout bagay yo nan men yo, anfòm nan men yo. Anben, gon pakèt, gen de state la, on state tankou Florida, li di w, bon, nou menm nou kanpe djanm, nou kanpe rèd, nou kanpe solid bò kote administrasyon, se sa state Florida di. Se sa Florida di. Men gouvènè DeSantis dènyèman la, se vre li sot pran yon kou, li sot pran yon so kabrit. Li sot pran yon so kabrit paske misye gon yon seri de lwa tèt chaje ke li te voye nan Sena a pou ke nèg yo vote kont imigran ilegal, ou di mwens kont imigrasyon ilegal nan state la. Pa egzanp, yonn nan bagay ki te gentan ap atire atansyon moun, ki te gentan fè anpil moun ap rele anmwe, ki di, ki ap di, big, bagay sa a pa bon, bagay sa a, si l pase nou mouri. Gouvènè DeSantis te di ke yon moun ki pa gen dokiman legal, ki ilegal, li pa gen dwa voye lajan nan peyi l. Sa se yonn nan bagay ke gouvènè DeSantis te di. Anben, nèg senatè yo di, non, nou pa dakò avè w. Nou pa dakò avè w, gouvènè. Nou pa dakò avè w, gouvènè. N ap vin avèk afè pa nou. N ap vin avèk, n ap vin avèk lwa pa nou, gouvènè. Anben, Sena a vini avèk bil pa l. Sena a vini avèk bil li. Bil la, se vre, li gen yon seri de bagay ki solid ladan l, ki di pou imigran nan Florida. Men malgre sa, towo sa w ap gade la, towo sa w ap gade sou ekran an, Ron DeSantis, gouvènè eta Florid la, li di l santi ke se yon bil ki weak. Li di bil sa twò fèb. Li di sa nou vote la a, mesye, se pa bil pa m nan, sa a twò fèb. Li twò fèb. Li di l twò fèb. Enben, gouvènè DeSantis li menm li di l prepare pou ke sa l pral fè avèk bil sa a, li pral veto l. Kisa sa vle di lè l veto l? Li p ap aksepte l. Fò nèg yo retounen al travay ankò. Fò nèg yo retounen. Ou, tande, tande kisa bil la di. Tande, tande, tande. Ban m ba w kèk bagay nan bil la. Ban m ba w kèk bagay nan bil sa a ke gouvènè DeSantis di, sa se poko bil pa l la, sa a twò fèb la. Li di, tande wi, nenpòt imigran ilegal ki pa gen papye, sa vle di ki pa gen dokiman legal ki nan state la, ke yo te arete, ke yo te arete, tande wi, ke yo te arete pou yon bagay dwòl, nèg ki nan bagay dwòl yo, mesye dam ki nan bagay dwòl yo, yo te arete w. Yo te arete w. Pa egzanp, ou te enplike nan asasina moun, nan touye moun. Tande byen, ou te enplike nan touye moun. Ou te enplike nan trafik dwòg. Ou te enplike nan kidnaping. Tande wi, ou te enplike nan antre lakay moun. Home invasion. Anvayi lakay moun. Depi ke w te enplike nan bagay sa yo. Yo kenbe w nan eta Florid sou lwa sa ki apèn vote la. Sa, m di prezidan, sa gouvènè DeSantis di l pa, sa twò fèb la. Ou konn sa k rezève pou ou? Pèn de mò. Pèn de mò. Mezanmi. Ooh. Florida pa dous menm non. Florida pa dous menm menm nan kesyon imigrasyon. Kèlkeswa vagabon ki te enplike nan yon bagay dwòl, nan touye moun, nan asasina, nan trafik dwòg, nan trafik dwòg. Bon, nèg yo di large amount. Sa vle di gwo, gwo tonton, pil dwòg. Pil dwòg. Donk ou te enplike nan pil dwòg, nan trafik pil dwòg. M pa konn pou ki kantite, m pa konn ki kantite ki pil dwòg pou nèg yo. Men antouka yo di depi ke ou te enplike nan trafik pil dwòg, anpil dwòg, trafik zam, kidnaping, jan de bagay sa yo, nèg yo di w pèn de mò pou ou. Se sa ki al devan gouvènè DeSantis, li di sa a poko lwa pa l la. Sa a twò fèb. Sa a twò fèb. E lòt bagay ankò ki gen nan lwa sa a, se sa mwen menm, sa yon ti jan fè m mal. Li fè m mal, li met anpil kriye nan lari a la. Gen anviwon 25 mil moun ki nan DACA. DACA se yon pwogram ke Prezidan Obama te vini avèk li, yon seri de timoun ki te antre Ozetazini, yo tou piti, manman yo oubyen papa yo, oubyen manman yo avèk papa yo te antre avèk yo. Timoun sa yo, anpil ladan yo, yo de pwofesyonèl ki nan diferan endistri Ozetazini, se de pwofesyonèl yo ye. Gen ladan yo de medsen, etsetera, etsetera. Enben, anpil nan timoun sa yo, se lè yo fin fè high school, yo pral lekòl, yo rann yo kont yo pa ameriken. Anpil nan timoun sa yo panse ke se ameriken yo te ye, se lè yo vin granmoun yo rann yo kont ke yo pa ameriken. Enben, yo anba yon pwogram ki rele DACA. Enben, State Florida lage yon ti bagay nan men moun DACA yo la. Tout moun ki te nan pwogram DACA, ou di mwens yon ti jèn ki nan pwogram DACA ki te lekòl, sa w konnen k pase? Yo elimine sa k rele in-state tuition. In-state tuition, sa vle di, se lè yon moun ki abite nan state sa, ou genyen yon kantite kòb an mwens ke ou peye pa rapò a yon lòt moun ki pa genyen, ki pa konsidere kòm rezidan state la. Pou lekòl. Ok, ou pral lekòl la, si lekòl la ta dwe koute w, m pa konnen, 1000 dola, le fèt ke ou in-state, ok, le fèt ke ou in-state, w ap peye mwens kòb, ou ka w ap peye 300 dola, ou ka w ap peye 400 dola. On egzanp, wi, sa se yon egzanp, wi, m ba ou, pou w ka konprann sa k rele in-state tuition nan. Enben, nan lwa sa a, tande, nan lwa sa a ke senatè yo voye devan gouvènè DeSantis lan, nèg yo di ke y ap elimine in-state tuition pou moun sa yo ki nan DACA. Sa di, wi. Ce qui veut dire, on moun ki nan DACA, on moun ki nan pwogram sa a, kisa sa fè w? Kisa sa fè w? Sa vin fè ke w ap bezwen plis kòb si w vle al lekòl. W ap bezwen plis kòb pou w vle al lekòl. Si w ta vle al lekòl, w ap bezwen plis kòb. Ok? Epi nan menm bill sa a, nèg senatè yo mande plis kòb. Yo mande plis kòb pou yo mete nan men polisye yo, nan men law enforcement, nan men lapolis, pou travay avèk ICE. Pou travay avèk ICE. Pou kouri dèyè vagabon. Dèyè vagabon. Bon, m rele yo vagabon. Paske sa k fè m rele yo vagabon. On nèg, ou se imigran, ou rive nan peyi moun yo, se dega ou deside fè. Se lòbèy ou deside fè. Ou pa gen lòt non non. Se vagabon mwen m rele w mwen. M rele w vagabon. M rele w vagabon. Sa se jijman pa m. Sa se jijman pa m, lojik pa m mwen menm. Ou gen dwa gen lojik pa w. M rele w vagabon. Ok? Pa gen anyen ki ba ou otorizasyon pou rive nan peyi moun yo pou w ap fè lòbèy. Pa gen anyen ki ba w dwa pou rive nan peyi moun yo kòm yon imigran pou w ap fè tenten. Pa gen anyen ki ba w dwa sa. E lòt moun ki fè yon jan ki rete dwat, k ap fonksyone. E lòt moun ki chak maten yo leve, yo abiye, yo met inifòm yo sou yo, y al bay lè a nan Amazon, y al bay lè a nan Walmart. Ou pa ka fè l tou ou menm. Ou bezwen lajan fasil, lajan vit. Poukisa w oblije antre nan yon seri de bagay? Enben, non w sou lis, zanmi m. Non w sou lis, y ap rive sou ou. Y ap rive sou ou. Y ap rive, yo oblije rive sou ou. Yo rive, y ap rive sou ou kanmenm. Y ap rive sou ou. Donk, ou menm ki konnen ke ou anfòm, ok? Ou menm ki konnen ke ou anfòm, ou pa t nan bagay dwòl, ok? Donk, ou dwe rilaks, poze. Rilaks, poze. Poze nèt. Rilaks, poze, poze nèt. Se ke ou konnen ke ou pa t nan bagay dwòl, ou pa t nan, ou pa t nan kesyon trafik dwòg, ou konprann? Ou pa t nan kesyon trafik moun, ou pa nan, gon seri de bagay yo pa pou ou. Ou konnen ke yo, ou pa t nan yon seri de bagay, poze, poze nèt. Kounye a la, ban m reponn kesyon sa a. Ki lè yon moun konsidere kòm yon moun ki ilegal? Sa m ap di w la a, se sou baz enfòmasyon ke mwen genyen, enfòmasyon ki disponib pou tout moun. Se rechèch ke mwen fè. Ok? Rechèch ke m fè, m ap ba ou enfòmasyon sa yo. M ap ba ou sou baz enfòmasyon, se pa konsiltasyon yo ye, by the way. Se pa konsiltasyon yo ye. Yo pa konsiltasyon. Si ke w ta bezwen konsiltasyon, l ap nesesè pou ke ou wè yon avoka, yon moun ki konnen de bagay nan imigrasyon. Ok? Sa yo pa konsiltasyon, sa m ap di w la yo. Yon moun ki ilegal. An nou di pa egzanp, yon moun ki antre, kèlkeswa kote l, kèlkeswa peyi l sòti nan mond lan, li antre Ozetazini avèk yon viza, kèlkeswa tip de viza a. Kèlkeswa tip de viza a, ki yon viza non imigran, yon viza non imigran. Li antre avèk yon viza non imigran ki gen yon dire de sejou. Dire de sejou la, se nonb de jou ke nan airport la, lè w rive nan airport la, Homeland Security di w, men ki kantite jou, men ki kantite mwa ke ou ka fè sou viza a. Depi w fè plis ke sa, ou vin konsidere kòm yon moun ki ilegal. Depi w fè plis ke jou sa a. Amwenske ta gen yon sitiyasyon ki fè ke ou mande yon ekstansyon. Wi, gen posiblite, si ke ou sou yon viza, ou overstay viza, ou gen pou, fò w fè sa avan, hein. Sa se yon lòt bagay li ye. Sa se yon lòt bagay li ye. Sa se konsiltasyon li ye. Mwen m pa la pou m bay konsiltasyon, ok? Gen posiblite pou ke ou mande yon ekstansyon sou viza. Ok? Depandamman de ka, yo gen dwa apwouve l, yo gen dwa pa apwouve l. Men depi ke ou overstay viza, overstay vle di ou rete plis ke sa ke yo te di w la, ou vin konsidere kòm ilegal. Ou vin konsidere kòm ilegal. Otomatikman ou ilegal, ou vin, yo vin konsidere l kòm yon krim. Sa vin bay ICE dwa pou ke si yo tcheke w, yo wè ke ou pa gen dokiman, ou pa gen otorizasyon pou sou teritwa ameriken an, pou ke yo depòte w. Ou pa, donk kounye a ou pral di, ou pa fè krim. Sa kapab konsidere kòm yon krim. Sa konsidere kòm yon krim. Se la bagay yo konplike a. Se la bagay yo konplike a. Ki lòt tip de moun ki kapab konsidere kòm moun ilegal nan peyi a? An nou di pa egzanp, ou mache ou sot Chili, ou sot Brezil, ou travèse fwontyè a san yo pa tcheke w, ou tonbe sou teritwa ameriken, ou ilegal zanmi m. Ou ilegal. San yo pa tcheke w, san yo pa ba w, san yo pa kenbe w, yo pa ba w papye w, yo pa gen yon enspektè, ou pa, yo pa enspekte w. Donk ou menm ki gen papye sa a, papye ou konnen m konnen an, yo lage w sou teritwa a, ou pa konsidere kòm ilegal. Paske yo ba w, yo te ba w yon otorizasyon pou ke ou antre nan peyi a, pou ke ou fè yon demann azil. Mentnan, al mande, al mande yon avoka, al mande yon moun ki nan domèn imigrasyon, konsèy, kisa pou fè, kisa pou fè, kisa pou fè kounye a. W al mande l. Ok? W al mande l sa. Epi, y ap di w. Donk, ou konsidere kòm yon moun ki ilegal. Lè konsa, ou jis travèse fwontyè a la, san ke yo pa enspekte w, ou pa gen anyen nan men w. Se kad, ou pase anba fil. M pa konn si gen fil non. Ou pase anba fil. Ou konsidere kòm ilegal. Ou dimwens, ou te gen otorizasyon legal pou antre nan peyi a, epi gen yon bagay kèlkonk ki pase, ou fè yon bagay, epi yo revoke dire de sejou sa a. Yo revoke dwa de sejou sa a, donk ou vin ilegal kounye a. Men kounye a la, di mwen, si m te ilegal pandan yon tan, ok, m te antre sou viza, m overstay viza m, m rete plis tan. Epi poup! Poup! Biden vin bay TPS pa egzanp. Ou antre nan TPS. Otomatikman ou vin regilarize tèt ou tanporèman. Ou legal tanporèman an atandan ke estati sa a li ekspire. Donk, se ki vle di, ou menm ki gen TPS ou nan men w la, jiska 3 fevriye 2026, woule. Woule tèt kale, depi ke ou pa antre nan bagay dwòl. Woule tèt kale, al nan travay ou. Paske jan m te di okòmansman, moun yo ap tann ou. Moun yo ap tann ou wi frè m. Zanmi m, sè m, moun yo ap tann ou. Voye ti tchotcho a pou yo. Al pontche, al bay lè a nan Amazon. Pa pè al bay lè a nan Amazon, al bay lè a. Dayè, gon bagay ki pral rive la, si nou rete nan, n ap kache, nou pa al travay, ou ka pèdi travay la. Depandaman de state ou ye a, sa ka rive l ka difisil pou jwenn yon travay ankò. ICE rive nan zòn nan, l ap tcheke. Ou gen ID ou sou ou, ou gen kat travay ou sou ou, ou prezante l dosilman, ou di, men pyès ou. Ou pa ilegal zanman m. Non. Èske ou konprann? Ou fè azil, azil la pending. Ou fè azil, azil la pending, yo, sa vle di, w ap tann entèvyou, ou pa ilegal zanmi m. Ok, ou pa ilegal. Sa ka rive ke ou te ilegal pandan yon tan, le fè ke ou vin antre nan yon pwosesis, ou pa ilegal. Ou pa ka wè ICE ou pete kouri. Dayè, depi ou pete kouri, se lè sa y ap kouri dèyè w. Ou vin sispèk konsa, kounya. Lè sa yo pral tcheke w. Yo ka menm kenbe w pou yon ti tan pou yo konnen sa k fè w te kouri a. Èske w konprann? Ou sou viza, viza w gen yon dire de sejou, ok? Ou poko konn kisa w ap fè, an atandan ou konnen kisa w ap fè, gen yon dire de sejou, dire sejou lan li poko ekspire, ou pa ilegal zanmi m. Ou nan peyi a ou fè sa ki rele yon ajisteman stati, pa egzanp. Mennaj ou, madanm ou, Manman w, papa w aplike pou rezidans pou ou. Ou poko gen approval. Li pending. Ou pa ilegal, zanmi m, paske most of the time, y ap ba ou dwa pou ke w aplike pou yon kat travay. Ok? Ou sou yon viza etidyan, pa egzanp, ou pa ilegal, zanmi m. Pa fè tèt nou travay. Nou just rete la, nou di, nou tande yo di, ou sou pwogram Biden, tande, ou sou pwogram Biden nan, ou pa ilegal. Ou gen 2 zan devan w. Ou gen 2 zan. Se vre, gon bagay ki t ap di ke tout moun, kòm pwogram nan, alò, Prezidan Trump te estime ke pwogram sa se yon pwogram ki ilegal, donk tout moun ki ladann yo ilegal. Non. Dayè, yo fè presizyon aprè, yo di ke y ap kouri dèyè moun ki kriminèl, dè kriminèl notwa. De moun ke yo konnen, de moun ki sou lis yo pou yo te arete deja, de moun ke yo te dwe arete, yo potko arete. Paske yo te nan sanctuary city, ou di mwens yo te nan yon jiridiksyon ki aksepte moun kapab, yo ka lage moun nan konsa san ke yo pa kouri dèyè l. Yo te nan yon jiridiksyon, yon sanctuary city, pa egzanp, ou yon sanctuary state. Anpil nan blue state yo, se sa, se konsa. Ok? So, sa vle di, tande, poze, poze, relax. M panse m klè avèk nou, m pa wè kisa, m pa wè kòman pou m eksplike sa ankò. M panse l ta dwe klè pou nou. Ou bezwen gen plis enfòmasyon, pale avèk yon espesyalis nan kesyon imigrasyon. Ok? Mwen menm, m pa yon espesyalis nan kesyon imigrasyon. M pale avèk ou sou baz enfòmasyon. E sou baz enfòmasyon ki disponib pou mwen, sou baz rechèch mwen, se sa yo. M ba ou avèk tout limit mwen. E mwen menm sa k fè ke mwen m ap bay enfòmasyon sa yo, sa enterese m kesyon imigrasyon an, nan biznis ke m ye a. Si ke ou pa la, m pa nan kòb mwen menm. M bezwen w la, m bezwen w rete nan peyi a. Mwen m bezwen ret nan peyi a, m bezwen w rete nan peyi a. On peyi ki gen opòtinite konsa, m bezwen nou la. Pou nou ap fè afè nou kòrèk, nòmal. Ou konprann? Mwen biznis mwen pa egziste san ou menm. Biznis mwen pa egziste san ou. Ou wè sa m di w la, mwen m klè, m klè sou sa. Biznis mwen pa egziste san ou. M bezwen w la, mwen m bezwen la tou. M bezwen w la. Fòk nou la. An atandan, vagabon yo Pòtoprens, regle sa y ap regle avèk peyi a. Fò vagabon yo regle sa y ap regle avèk peyi a. Paske nèg yo pa ka chita la. Yo tande depòtasyon ap fèt, epi yo pa kè de nou. Yo di na gen tan. Ou konprann? Yo tande depòtasyon ap fèt, yo pa kè de nou, yo pa fè yon jan, yo pa fè yon souke kò yo menm pou yo ranje peyi a. Yo pa fè yon souke kò yo menm, menm, menm. Men yon ti souke kò. Yo pa fè yon souke kò yo ditou, ditou. Kòmsi la, pou ta montre w ke, pou yo ta montre w ke y ap fè yon bagay nan peyi a. Yo pa fè anyen. Ou konprann? Okontrè, yo pè pou yo pa depòte yo tou. Bon, nèg yo pè pou yo pa depòte yo, men kote yo ye a la. Yo pè pou yo pa depòte yo. Ou konprann? Ah! Donk, an atandan nèg yo ranje bò kote nou an, lakay, m bezwen w la. Ou konprann? M bezwen w la. Mwen menm m bezwen la, m bezwen w la tou. Fòk nou la. Epi, lè yon jou nèg yo resi regle sa y ap regle lakay la, e nou tout, n ap byen kontan pou n al lakay. Gato a, men ni. Men nèg yo. Men nèg yo. Pa bliye m di w de w ap pale de, de w wè m ap pale de imigrasyon nan moman sa, m di w nèg yo. Konn se mesye sa yo m ap pale w. Konn se yo menm m ap pale w. Konn se yo menm. Se yo menm. Se nèg yo. Se nèg yo. Ni fanm ni gason. Ni fanm ni gason nan moman sa, se de yo m ap pale w. Se de yo m ap pale w. Se de yo m ap pale w. Se de nèg yo. Nèg yo. ICE ap fè operasyon patou. Patou Ozetazini, ICE ap fè operasyon. Nan vil ou pa ta imajine, ICE ap fè operasyon. Operasyon l ap fè yo, jan m di w lan, yo vize de nèg ki sou yon lis, de kriminèl notwa, de nèg ki fè krim deja nan sistèm lan. De nèg ke yo potko ka arete, donk y ap rive sou nèg yo an granmoun la. An granmoun, ICE ap rive sou nèg yo. Pran nèg, fouke nèg, sa ap voye ale, voye ale. Ou konprann? Pi fò nan yo se voye ap voye ale. Minote. Minote. Mare kon krab. Anpil nan nèg yo. Antouka, si ke ou poko abone a chanèl sa, fè sa, fè sa kounye a. Epi pa bliye, pa bliye ti klòch la. Ti klòch la, klike sou li tou pou chak fwa ke mwen lage yon videyo pou m bay update Sou kesyon imigrasyon, jodi a la nou pa pale de ekonomi an. Nou pa pale de ekonomi an, n ap gentan pale de li, paske te tèlman gen ti bagay pou nou pale nan imigrasyon an, e nou te oblije rete fokis sou li. Men, next video a, n ap gade kòman imigrasyon gen enpak sou ekonomi an, kisa ki ap fèt nan ekonomi an, djòb, etsetera, etsetera. N ap pale de sa lòt semèn. E pandan semèn nan la, gen sa ki rele interest rate, taux d'intérêt. Gen gwo towo sa ki rele Jerome Powell. Misye di, nou p ap manyen taux d'intérêt a. Misye di nou p ap manyen taux d'intérêt a paske li estime ke jan prezidan an prale la, tout boulin, li pa konnen nan ki sans peyi a prale, li pa konn kisa k pral fèt demen. Li di, an nou kite taux d'intérêt konsa. An nou kite kesyon taux d'intérêt a konsa. Se sa k fè m di ou menm ki nan ti djòb ou, piga w konprann la, ou pè. Y ap fè w pè epi w pa al nan djòb la, ou pa al travay. Ok? W ap remake, gaz la poko desann. Gaz la poko desann. E moun ann Ayiti yo, y ap tann ou. Donk pa al kache la, ou konprann? Pa al kache, y ap tann ou nan Amazon pou al ponche, ou pa ale. Y ap tann ou nan Walmart, ou pa ale. Ok? Y ap tann ou, y ap tann ou nan factory, ale. Ou gen kat travay ou, depi ke kat travay ou pa ekspire. Ou, la, ban m di w lòt ti bagay ankò. Sa se degi a, sa se degi a, sa se degi a. Sa ka rive. Ou gen tout dokiman w legal nan men w, kòrèk nan men w. Depi ke w te fè dezòd nan sistèm nan, non w sou lis 425 000 moun ou tande m di w la. Yo ka rive sou ou. Yo ka rive sou ou. Si w konnen ou te fè yon lòbèy, ou te gentan antre nan lòbèy nan peyi a. Yo ka rive sou ou. Ok? Prepare w. Men ou menm ki konnen ke ou pa nan anyen, w ap fè ti afè w nòmal, w ap mennen vi w nòmal, ou pa gen pou pè. Ou pa gen pou pè. Al legliz ou nòmalman. Al nan ti bal ou, al nan ti klèb ou. E lè w ap sot nan klèb la, make sure ke ou pa sou. Fò w pa sou non. Pa bwè. Lè w rive lakay ou, w a bwè. Lè w rive lakay, menm si w tande yo lage mizik Zafèm nan, n ap bwè, pa okipe l. Tande mizik lan, epi lè w rive lakay ou, w a bwè, w a sou. Pa al kondwi nan lari a sou. Pa al kondwi nan lari a sou, zanmi m. Ok? Yo ka tou pran w, yo ka tou rele ICE pou ou. Si polis kenbe w, yo ka tou rele ICE pou ou, zanmi m. Pa al kondwi nan lari a sou. Toujou make sure ke ou gen ID w sou ou. Kat travay la, mete l la. Kat rezidans lan, mete l nan pòch ou. Mete l nan pòch ou. Dokiman yo te ba ou sou fwontyè la, fè kopi l. Fè kopi l. Toujou genyen l avè w. Dokiman yo te ba ou sou fwontyè la, nèg Chili m, nèg Brezi mwen yo. Nèg ki te Meksik mwen yo, nèg ki te Tapachula yo. Dokiman yo te ba ou sou fwontyè la. Ki gen randevou kot la. Ok? Sa ki gen randevou kot la. Sa ki gen randevou, ou tande? Sa ki gen randevou kot la. Dayè depi ou gen randevou kot, nèg yo pa ka just rete yo pran w san ke ou pa t fè anyen pou yo boure w nan avyon militè. Non, yo p ap fè w sa. Fòk ou genyen l. Fòk ou pran premyè paj la, dezyèm paj la menm. E m kwè se katriyèm paj la ki gen randevou kot la, fòk ou genyen l. Fè kopi l. Plwaye l, mete l nan pòch ou. Menm si dèyè pòch ou boure, zanmi m. Fè plizyè kopi. Mache avè l. Epi lè w al nan bal la pa sou, lè w al nan klèb la ou pa oblije sou, zanmi. Ou ka sou lakay ou. Met granmoun sou ou, fè sa w gen pou fè. Ok? Epi pa bliye, abòne a chanèl sa. N a kwaze lòt semèn. Kenbe la pa lage. Non pa m se Roberto. M renmen w. Epi pa bliye, pa bliye gade kote w ap met pye w paske bagay yo, yo pa bèl, yo pa dous deyò a. E nou konn poukisa nou sòti. Donk, si ke nou sòti, ranje koze nou.